stand up, ban m stand up ankò. Kòman kowona ap boulvèse nou la? N ap pwoteje tèt nou, itilize alkòl epi lave men nou, itilize de mask tou jis pou nou pwoteje vizaj nou. Nou fè pridans ak maladi a. Ok. Ou menm menm, Colonel, ma ou menm non frè. Ou lage blan òdinè wi. Karantèn nou ye frè. Tèt chaje, karantèn nou ye. Nèg pa nan an karantèn ou wè l te gwosè sa, e kounya. Atansyon vakabon, yo mèt kòb veye kò yo papa. Sitou prensip dijèn yo. E la moun ta jwenn ou vre. Granm maten sa w nan baz, sa w fè nan baz sa la granm maten sa? Ann ale. Bon, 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 vim se nan baz. Oh, pa konsa, konsa. Oh, cheri, se 10 mèt, 10 mèt, 10 mèt. Kisa cheri? Bon, mwen menm, ou pa ka vini, cheri, se pouse w ap pouse, bagay, tout fason. Se pa anyen, m pa gen anyen. Eh, cheri, non, m p ap ka pran sa, non, m p ap ka pran sa, non. Oh, cheri, bon, pouse m. Kisa w gen menm, cheri? M wè w ap touse menm, sa k pase w? Depi avan yè m ap touse, m pa konn sa m gen. Epi ou pa ale lopital, ou pa bwè medikaman pou sa? Non. Oh, fò w fè pridans wi, paske ou konnen gen yon maladi deyò a bagay sa yo, fò w bwè de medikaman jis pou w kapab amelyore vi a. M ap fè sa. Epi sa w ap fè? M prale lakay mwen avèk ou, jis m gen de medikaman la. Cheri, kòman w santi w la menm? Di m sa k ap fèt. Ou fè timid, di m non. Non, tanpri, pa bon. E vre? Sa w wè, sa w panse m te fè yon ti remèd pou ou, bagay sa? Pa enkyete w pou moun ki pa renmen, pa bay pwoblèm pou moun ki pa bezwen. Moun ki renmen w la ap toujou prezan nan moman difisil yo. Bwè li epi jis pou w ka amelyore avèk maladi a cheri dakò, paske m vle pou w fè mye, m pa renmen lè w kouche tout tan w la kouche avèk maladi a la, wè sa m di w la, m ta renmen jis pou w fè mye ok. M kontan wi, m wè w pa repouse m, akoz menm ke m t ap touse an, m wè w pa repouse m, m wè menm pwòp mari m repouse m, li kouri pou mwen akoz mwen ap touse a. M remèsye w wi. Wi vre cheri. Ou konnen ke ou se youn nan moun ke mwen renmen sa fè lontan cheri. Men m pa t janm jwenn okazyon jis pou m te di w ke m renmen w, men lè m gade ke m wè misye ap pouse w, sou ke mwen te chwazi ranmase w jis pou m pran w vini lakay ou ba ou swen bagay sa yo, jis pou te kapab amelyore avèk maladi a cheri. M kontan sa wi, men m pa gen kowonaviris vre. Pa di sa. M t ap gade pou m wè si misye renmen m, m wè ti tous m gen, m wè l gentan kouri kite m. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Pa fatige w cheri. Bondye ap beni w tande frè pa m. Dakò. Wè videyo sa nou sot gade la, pa bliye, m konnen ke gen kèk moun ki yon bon zanmi yo gen, osinon madanm ke yo gen oubyen fanmi yo. Men m konnen ke pa rapò avèk maladi sa k ap fè aktyalite nan mond la, anpil moun imilye. Men pa bliye maladi a gen pou l pase, zanmi ap toujou nan vi a, madanm nan ap toujou nan vi a. Men pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis videyo.